chwa linik ou. Ou se chwa linik mwen tou. Se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote. Yo di m fè sa m pa fè ye. Yon jan pou yo gaye. Sa lanmou n sanble. Yeah, lanmou m avè w se yon egzanp pou tout moun k ap viv pou demen. Pou sa yo di, pou sa yo fè, m ap kontinye pran ak de men. Yo di m se vakabon, yo di w pa konn chwazi, ou pa yon egzanp pou demen. Menm lè manman w, papa w. Ou se chwa linik ou. Ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay. Oh, cheri. Kòman w ye? Anfòm wi. Oh, ki mirak? Poukisa ki mirak lan cheri? Oh, m pa janm wè telefòn nan nan men w non mwen menm. Ah, se pa tout lè m gen pou m ba telefòn nan non. Ou wè m t ap fè yon apèl pandan m nan wout la epi m rive la m tou kenbe l nan men m, men ou konnen. Antouka, depi w di cheri. Met linèt la la m ap chèche linèt la la m pa ka wè, m pa konn si Landa ki retire linèt la. Bon, sa Landa pral fè a linèt baby? Oh, bon se li ki siye tout bagay sa yo la, li ka deplase l? Landa pou mwen cheri. Li okipe dèyè a la. M ap chèche l toujou. Anfòm cheri? M anfòm. Ou pral pati? M wè ou gentan mete w byen cute la cheri, w al pati? Oh, m pa konprann. W ap pale, ou pèdi nan telefòn ou. Ah, kèk aplikasyon m te pèdi m ap eseye rekipere. Anyen serye cheri. Aplikasyon kisa l ye la? Toujou konsa. Cheri, telefòn nan. M ka itilize men se pa mal. Men non cheri, jis di telefòn nan se priyorite w. Epi, se tou. Telefòn nan pa ka priyorite m cheri, se priyorite m. Mwen se priyorite w, m pa kontan vin lakay mwen san telefòn pou ta ye non. Men cheri, sa m ap fè a, m ap annik jis fè l epi. Degaje m ap ba w tan pou fè l. M pa konprann ou jodi a cheri, sa k pase? E pa telefòn ou ye? Degaje w, fè sa w ap fè. Kounya ou tou pran plezi w nan kò w la la tou? Ben wi, m fè de mèm. Banm pwopoze m nan. Bon bagay. Ou bezwen fache. Ou pa fè tout tan w fache. M pa fache, men ou wè l bèl pou vin lakay mennaj ou telefòn ou nan men w. Ok cheri sa va. M mete l la. M mete l la cheri. Ok. M t al nan studio baby, mwen tèt ou bèl, bèl mekòp. M pa pou ki bon. Ooh baby, e m gen pou m sòti wi. Ale wi. Alon, alon zanmi m, on patnè m wi. Ou sur? Cheri, m pa ka ba w manti, ou panse m ka ba w manti? Kisa? Cheri, m pa janm ba w manti. Ou t ap janm di m se yon fi? Men m pa ka al wè yon zanmi m. Yon zanmi m, e pa fi non cheri, yon gason, yon patnè m, kòmsi depi byen lontan m pa wè misye, epi m resi jwenn kontak misye, epi gen kèk bagay nou bezwen pale. Li di m li rive lakay li, men e pa anyen dwòl. Tankou mwen menm, biblo m ye oubyen kabann m ye? Kòman sa cheri? Men non, chak jou se lakay mwen vin wè m, ou pa konn sòti avè m menm. M pa janm di sa non cheri. Men non. Nou gen pou n sòti. Nou gen pou n sòti? Men cheri, wi nou gen pou n sòti. Tout bagay yo gen lè yo cheri. Men lè m vin la. Cheri, men telefòn ou ap sone wi. Ah cheri, kite telefòn nan sone. Depi m avè w la sa pa. Cheri, men telefòn ou ap sone. Cheri, kite telefòn nan sone. Ou la telefòn pa enterese m ankò. Paske. Cheri, men telefòn ou ap sone. Pran telefòn nan. Cheri, kite. Epa w rakwoche? M pa, m ap pale avè w cheri, telefòn nan pa enpòtan cheri. E pa pou sa w te kouri m la cheri. Widoo, avè w m ap pale, ou bay tèt kabann nan fas ou. Pale m ap tande w. Ebyen vre vre m al lakay mwen. Cheri men telefòn ou ap sone. Cheri kite telefòn nan sone, telefòn nan pa enterese m la, se ou ki enterese m, se avè w m ap pale. Tout tan w ap telefòn nan m pap di anyen non mwen menm. Epa w rakwoche? Mesye, sa telefòn, kounye a yon telefòn la kòmsi ki pou mete m nan pa nan pil avè w la. M pa konprann ou Edo. Frè m, a vrè di menm e Pou mwen pa gen anyen m ap fè pou m pa rete okouran. Paske si m te rete okouran de premye bagay ki te pase a, m pa kwè jounen jodi a, sa k te rive a pa t ka rive menm. Kisa l ye menm? M santi m enkonfòtab. Pafwa tankou si m bezwen Fedly menm oubyen se randevou m pran al kanpe al kanpe atann Fedly pou m bo an lari. Paske Fedly pako ban m aksè m al lakay li la. E Fedly pako vle vin la. Epi nan ka sa, sa w deside fè menm? Se jodi a m gen randevou avè l. Jodi a m gen randevou avè l, m te di. Pou l vin la? Non. M te di m bezwen l, men m bezwen tou fè estrateji pou m wè l. Akoz depresyon an pase pa lakay li. Èske gen yon dwa kounye a lè w bezwen pou wè l kounye a? Se sa k pwoblèm nan. Se li menm ki kreye mwayen. Li kreye mwayen paske lakay li, li pako pa gen opòtinite sa pou di bon alèz. Paske sitou yon grann sè avèk yon grann sè l ap viv. Se grann sè a k ap tout barikad yo la. Sitou si grann sè sa, moun sa menm, sitou yon moun legliz menm. Ou konnen gen de bagay k ap resevwa menm. Non, ki pwoblèm ki pwoblèm li gen avè m? Esansyèl la bay, se mwen menm, piske m pa kretyen, M pa moun legliz. Vwala men se sak pwoblèm nan. Yo pa legliz sa men moun sa yo men yo gen yon bagay nan tèt yo, il suffit ke depi ou pa moun legliz ou deyò yo di w se yon payen men. Pwoblèm sa la freo, li menm ki ekri m la men, sa di ke li di m nan konsa pou prepare men. Vwala e sa m vle di w pa la menm e m twouve sa nesesè men pou mwen fè yon demann. M pa konn kisa w panse men. Pou l vin la? Nòmal fò. Yeah man. Paske sa k te ka anpeche m fè vin la, pa konn papa m dwe nan sans sa. Nan yon tankou sou vin avèk yon moun la, talè pou lòt je. Kijan w te vle konprann mwen la? Pou m la tout pandan w pa ka pran l. Ou mèt pran l. Talè, lè m vin la, ou di m, m pa ka vini se nan telefòn pou m ye, m jis depoze telefòn nan. Mwen m ta renmen, mwen m ta renmen tande sa moun nan pral di w la. Cheri, si m depoze telefòn nan kounye an la, l ap sone. Kite l sone paske se pou m vin la. Kite l sone. Bon moun nan bezwen w, pran apèl la. Pa gen moun nan bezwen m nan, e pa w la cheri. Kote w soti a, moun nan ap mande w si w rive. Ki kote m soti? Kote w soti? Lakay mwen m soti cheri. Lakay ou soti? Wi. Kounya kwè, kounya w di m ou t ap pale a yon moun la, moun nan t ap pale avè w. Kounya kou w vin la moun nan mande w si w rive lakay ou. Lè m vin la cheri, èske m pa t di w m t ap pale a yon zanmi? Cheri pran apèl la. Tounen tounen moun nan apèl la ba. M pa ka tounen moun nan apèl la, bon, bon moun nan gentan rapwoche. Moun nan t ap byen renmen konnen si w rive. Lari a twò danjre. M pa konprann ou cheri, depi talè a m vin la a, ou pran m a grap tout sa m di w, telefòn nan gentan chanje tout bagay. M kòmanse pa ka konprann ou. Nan kisa w pa ka konprann? Eksplike m byen cheri. Ou wè premye fwa w ap met telefòn ou deyò se sone l ap sone? Oh, men cheri si m ap vin, si m ap vin lakay ou telefòn nan li pa t enpòtan pou mwen. M kite l lakay mwen. Men kounye an la, se paske, se paske m gen yon apèl m t ap plase, m di ah, ban m tou sòti a telefòn nan, m tou vin la avè l. Men pa pou otan ke kòmsi telefòn nan m pa t janm itilize l lè m ap vini. Pawòl w ap ban m kenbe pou w la. Ki pawòl m ap ba ou la? Ah, ah, Bruno, sa sifi, ok. Yon telefòn ki gentan chanje w la? Ebyen cheri pa gen pwoblèm. M ap kite. Telefòn nan pa chanje m non, se ou ki chanje m. Paske ou pa ka vin la telefòn nan ap sone ou pa ka pran l. Bon, Widoo kisa, Widoo kisa w vle menm? Itilize menm telefòn ankò? Se sa w vle? Oubyen pou m pa gen telefòn? M pa ka konprann anyen. An pasan tou, kòman zanmi w nan ye? Li anfòm wi, li anfòm. Mwen m pa wè l, m vin la m pa wè l, m panse dabitid li toujou vin kote w lan la, m panse m pa wè l la. Bon wè otrejou, pandan n ap pale de li konsa, li parèt. Sa ka rive li nan wout la, di w l ap vini. Cheri, m gon bagay m pral chèche la wi, e m ap vini. Bon, pa gen pwoblèm. Ou pa fon ti dlo nan figi w? M ta sipoze fè sa talè. Oh, ou fini? M ap vini, cheri. Orevwa. Si ou gade mwen Widoo, wi, gade Widoo m pran pou makak. Pou telefòn Widoo ap sone. Pou Widoo pa ka pran telefòn nan ankò. Bon, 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 nan kisa m pran la menm? Sitou bagay Widoo ki te, bagay Widoo te fè a menm. Papa m la, l ap gen difikilte pou l pou l resevwa lòt moun la menm. Evidaman, baz, se sa menm. Kounye a se pa l pou n pale avè l kounye a. Nou pa ka rete, nou pa ka resevwa l nan lari menm paske l la pou mennen l. Ou pa lòt kote ou ka mennen l ankò. E fòk ou m di sa, nenpòt difikilte a tou. Fòk li asepte m al lakay li. Yeah. A li fòk ou se yon fi a mezi m kwè ke sa sa vin asepte. Sa pa m te pale. Men Joseph, gad kisa m fè la. Ou pa janm vin lakay mwen a telefòn. Oh, pa telefòn Widoo a? Jodi a, jodi a se byen jodi a. Alo, bonswa. Se pa Widoo non, se madanm ou. Se kòman ou rele? Malouchka? Ki Malouchka sa silvouplè? Gade ou ka rann mwen sèvis, ou wè telefòn sa, pa janm rele sou li ankò. Ou wè si w konn bagay, sou fyèl mwen wap pase. Ah bon! Ebyen se byen jwenn byen pran cheri. Epi tou m pa ka nan pale anpil avèk fanm sal. Ah bon! Manouchka, ebyen fò w banm kiyès Manouchka sa. Se Manouchka sa k ta pote lèl ka pran avèl la? Ok. Jodi a m ap fè l konn sa. Kisa? Yo di m fè sa m pa fè Nan yon relasyon, toujou met sa nan tèt ou. Byen ke ou gen yon moun e paske bagay lanmou li pa fasil menm. Paske wap toujou resevwa de bagay ka gen de pwoblèm ki anfas ou. Si wap met tèt ou an plas, ou pa ka abouti avèk tout bagay sa yo menm. Men m vle pou met tèt ou an plas menm. Si moun yo di w al legliz, al legliz, ou konprann? Yon jan pou yo gaye, ey, sa lanmou t sanble. Oh! Widy sa telefòn sa fè nan menw la? A rezon, a rezon pou sezi. Sa e pòtab li rele wi. Ebyen talè lè m te di w konsa. Widy m pa konprann ou. Talè lè m te di w pito m gen yon telefòn a 2 avè w la si w te asepte ok m pa tap gen pwoblèm. Men sa jis telefòn li rele pòtab yon sèl moun ki ka itilize l. Ah bon! A rezon pou fè sa. Wedo. Widoo. Oh non Wedo, ou pa ta fè m sa. Kisa gen la cheri? Wedo. Widoo. Ou menm ki fè m kalite aksyon sa. Kisa m fè w? Oh non. Soti lakay mwen Wedo. Soti pou kisa? Sa gen la? Manouchka. Ki Manouchka sa? Wedo, soti nan kay mwen Wedo. Wedo soti nan kay mwen an. Ba ou kwè m. M pa ka kite telefòn mwen yon moman la pou gentan fouye l. Manouchka te rele w. Manouchka kisa? Manouchka te rele w. Ki rapò m gen a Manouchka sa? Ki rapò m gen a Manouchka? Epi tou sa w te bezwen nan telefòn nan? Men je w chèch Wedo. Kòman je m chèch la? Se tou nòmal ou je m chèch pa gen dlo ladan l. M pa t panse sa pou ou non. Kisa l te ye la? M panse se te yon inosan te ye wi. Wedo. Ebyen li te rele w tande cheri. M di w m te ap pale ak madanm ni. Ok ou fini aprè kisa k gen ankò? Epi tou m pa gen rapò avèk ou Manouchka sa m pa konn sa w ap di a la. Kòman m te fè rele w mande w si w rive? M sot lakay mwen tou dwat pou moun rele m mande m si m rive. E pa t ka pran apèl la? E pa t ka pran apèl la? M te bezwen pran apèl poutèt sa, bon m vin lakay ou, m pa gen rapò a telefòn ankò, ke m mete telefòn nan la m diskite avè w. Alò, Ou menm ki fè m sa? Wè li? Yon telefòn. E sa, e se sa ou te bezwen fè fè depi talè ou t ap di m pou m pikòp telefòn nan? Yon telefòn ki kòmsi ki gentan mete w nan nivo sa la? Ou pa wè sa w mete pou Manouchka? Ou pa wè sa w mete pou. Kisa m met? Pou fanm ou t ap pale avèk Anna yè swa a? M pa konn sa w ap di a la menm non. Manouchka te rele w pran apèl. Alò, si m ta bliye telefòn mwen la, telefòn mwen sone, fòk ou pikòp li? Konbyen fwa m vin la pou telefòn m ap sone pou m pran l? Yon moun rele w nan telefòn, li rele w, ou pa la, ke telefòn ou te sone, m pa gen dwa pou m pikòp li non. Paske se pòtab li rele, pa gen dwa pou m manyen l. Alò si w pa t al nan telefòn mwen la, èske tout sa t ap rive la? Wedo mèsi anpil. Mèsi pou kisa? M pa ba w anyen la? Mèsi anpil Wedo. Epi kisa m fè w tou? Epi tou, kòmanse pa efase w devan m nan pou mwen tanpri. Kounya la, enben m pa bezwen al travay, yon kòlèg travay mwen pa ka ale m tou? Travay? Ki travay posib? Kòman ki travay posib la? Ou pa fè fanm ou la kounya w ap di m ou toujou bezwen fè yon diskisyon. Si m konnen m bliye telefòn sa lakay ou, si m konnen m bliye l, ou toujou bezwen fè yon diskisyon a chak fwa m vin lakay ou, avan kòmsi pou n alèz fò fè yon diskisyon avan. Si rablabla la tande, al fè wout ou tanpri, tanpri. Ok pa gen pwoblèm, m wè sou diskisyon kanpe mwen m pa ka sou diskisyon la, m al lakay mwen. Li se lè tete ou t al lakay ou. Voryen. Normal, chérie. Oh Bondye. Ok, sa fini, m fini avèk ou tou. Franco, ban m di w baz, m di w sa deja baz. M pa vle fè yon bagay mwen pa emosyon, vwala, emosyonèlman pou di m pral legliz non. Men, e mwen sa wè, jan chez nou te ye a. M te gen pwoblèm avè l. Bon, m pa gen di w. Lè m wè l la ankò m pral plen paske imajine w menm ke m manyen desann yo. Men konnen m fè ti bagay sa la. Paske se yon moun ki ti pe trè bagay, trè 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 difisil pou wè pou mwen fè yon jou avèk yon pantalon baz. Sa di menm se yon moun ki trè respectueuse baz, mwen menm m dwe kreye mwayen pou m fè l plezi baz. Mwen byen ke m poko rekonèt li men m gentan wè m apresye m gentan apresye l la. Selon jan w pale m de li men yon moun li kòm yon bon moun menn e se pran chans ou pou wè menn. Fòk ou baz ou konnen menn. A moun nan di l ap prepare men m pa prepare banm antre m al chèche l menn. Degaje w pou wè menn. E yon bagay n ap fè menn. Nou de avèk papa m chita nou pale avèl pou nou sa n ka fè menn. Ou m ka konprann menn paske. Kòmsi ap tande baz. L ap tande monchè. Men degaje w menn. Ok frè. Nèg sa fòkè menn. Jeff! Stelove! Degaje w nou ka soti kanmenm. Wi, antre. Oh, Fafa. Bonswa. Kòman w ye? Dat m ap frape la, franchman m panse pa gen moun la. Bon, si w pa fè de frape la, m pa tande. Ou pa tande? Sa w gen figi w tris konsa a? Ah, m pa twò byen. Kisa w gen menm? M santi yon fyèv. Fyèv? Ou kwè sa w di a wi Lou? Sa w panse m te ka ye? Ou gen fyèv, epi w chita la konsa jan w bèl la la? Omwen, m panse kouche w t ap kouche wi Lou, pa ban m sa. Anndan m te la, so m santi anndan twò cho pou mwen, m oblije vin fè yon ti chita la. Widoo pa ban m manti non. M pa ba w manti. Pa di m si se ti nèg w a k ap ba w pwoblèm. Men pa di m ke se fyèv ou gen Widoo, ou konnen m p ap pran sa nan men w. Gad lè l ye, fòk ou leve l pati, li pa menm al di m si l pati. Kounya si l gon pwoblèm nan lari a la, sou kont kiyès? Sou kont Kalo. Bon, men Sèlòv ankò pran kay la nan men m. Men lè l ye Sèlòv pa vle leve. M pa konnen si se peye m peye Sèlòv nan kay sa. He, enben kay sa e pou Sèlòv li ye? Sèlòv! Wi mesye Kalo! Hee bon Sèlòv pran kay sa nan men m. Bon Sèlòv kilè l ye la? Wi mesye Kalo. Kilè l ye la Sèlòv? Yon ti kabicha k te pran m. Yon ti kabicha k te pran w, depi l sizè ou tounen poul ou kite kouche w dòmi. Fòk ou ye pa lakay ou ye la non se travay wap travay. Ok mesye Kalo. Men Franco pati la, m pa konn si e nan ti spò lal fè, si l bezwen yon bagay li manje la, kijan lap fè jwenn li pou l manje? Sa va rele djòkòm. Toujou konsa, chak jou yap pale w de yon sèl bagay, ou nan kay bò isi a ou pran l, tankou se kay pa w li ye. E pa zanmi m ye? Poukisa wap fè m sekrè? Humm pa gen zanmi ankò e pa vre? Franchman papa m santi m mal wi. Humm poukisa Widoo? Kisa w genyen? Paske kè w pa janm pa kontan. M pa twò ka konprann mwen non. Widoo, depi m konnen m zanmi ansanm avè w se premye fwa wi, depi m konnen m ap vin la m wè w nan eta sa. Di m kisa w genyen? Bon, Fafane, kòm se zanmi w ye, so m pa ka kache w sa. Wè Dovina talè a? M poko janm wè telefòn Widoo. Jodi a mwen sou telefòn Widoo, si w wè a kisa m rankontre pitit. Di m non, m ap tande w. On pakèt mesaj m te sou telefòn Widoo pitit. M tèlman sezi. Mesaj? Men ki jan de mesaj konsa? M santi m kontrarye. A rezon, ou wè m gentan gen fyèv vre, manyen kò m pou wè pitit. Tèlman m friz. Mwen t wè mesaj yo tout kò m vibre. Widoo, Ah bon, m kwè ke kounye a ou ka ban m rezon m. Lè m te konn ap pale w, ou annik wè Ti nèg la pa konnen, si l gen madanm deja, ou pou kite l. Di m, Widoo, di m ki jan de mesaj ou wè kòman li nan zenglendo oubyen m pa konprann? W ap fè m ri, zenglendo. Paske ou di m wè mesaj. Antouka, ban m di w, ou konn sa k pase? M sanse di ke m pa rele w ankò, paske m p ap kapab. Mye bon m ret sèl. Paske Wedo vin la talè a, m pran telefòn Wedo, lè m m pran l, li bliye telefòn nan, bon chans pou mwen li bliye telefòn nan. E m al sote sou mesaj la, fi a, lòt fi a ap voye ba li. E pa yon sèl non! Sa k plis enève m nan. Wid, m te ka di se yon blag m wè w ap ban mwen la. Blag? A wi. Ou konn poukisa m di sa? Paske ou raple ke lè w di m ou kwaze ansanm avèk, m pa konnen jan l rele a, Wedo, kisa m te di w? M te di w chèche enfòmasyon de li. Ou wè li te rete konsa, ou kite Jeff, poutèt kisa? Poutèt Wedo ou kite Jeff. Ebyen, m te di w sa, m te di w gen yon jou w ap regrèt. Ebyen kounye a se kòmansman an sa. M te pale w twòp wi Dou. Kabann sa resi vin mal atò. M pa t janm wè jan de mesaj sa yo sou telefòn Jeff. Wedo, yon sèl kou ale Wedo gen gaye nan men m la, m pa ka konprann. Genlè se paske m pa t tèlman fokis sou telefòn li. Ebyen se sa m ap di w la wi Dou. Ou fèk kwaze ansanm avèk Wedo. Jis ou pa t konn kiyès li ye. Epi, sa k pi dwòl la, bagay ki pa regade w ap boure bouch ou ladan l. E sa pou w fè yo w pap fè yo. E mwen, mwen m pap pran sa non. Men mwa a rive la, ou gentan ap di m moun andeyò bezwen kòb. Ou pa konn kisa l te konn fè deja. Ou annik rete, ou damou, ou damou Wedo, avèk Jeff ou fè pil tan. Konfyans ou fè Wedo pa t janm fè Jeff yo. Se pa fòt mwen, m renmen l. Ou renmen l? Sa vle di la, w ap toujou kontinye ansanm avè l la? Paske w renmen l? Bon, ou pa konnen li fè m ap panse a Jeff, paske Jeff pa t konn fè m jan de bagay sa yo. M te fè Jeff konfyans, men m te kite emosyon mennen m. Ebyen, wè kounye a, se konsyans ou k ap kale w kounye a la. Ou kwè sa? Lè w fin wè mesaj sa yo sou telefòn Wedo, w pa panse avè m? Ou pa di m te konn pale w? Pa fè sa, w ap fè m vin pi tris toujou. Antoulèka pitit, pa vin fè ti figi w fennen la poutèt Wedo. Mete fanm sou ou, tande! Ou p ap janm ka konprann mwen non. M pa, e pa de kesyon de sa. M te atann ansanm avèk tout sa yo. Poukisa w pa di ke w pral dèyè konn kiyès Wedo ye? Ou rete la w ap pale de Jeff, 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 Aprè tout sa w fin wè yo, m pral chèche konn kiyès li ye ankò Widoo. Widoo, gade, bay dèyè w de tap tande machè. Oh. Wedo sèlman t gen kòm gason nan peyi a. Ah bon! Ou wè sa w di? Lè m te kite Jeff la m te tounen avèk Wedo, sa w te di m? Wi cheri se sa. Angie tèlman ap banm pwoblèm lakay la, menm manje li fè m prèske pa ka manje. Paske m santi lakay la mwen ti jan toumante. Sèjez, demwazèl te avè m jou lè m t ap sot legliz lè l te Oh, de moun sa met ansanm pou yo fè m fou. Cheri m di w sa deja. Mwen pandan w ap di sa mwen menm, m santi m enkonfòtab kote m ye la. Nan ki sans? Paske m te mande w sa deja. M vle w mwen fè m al lakay ou. Mwen vle w al lakay mwen tou cheri, men e legliz ou pa janm vle ale. Imajine w, mwen pale avè w pou yon kou pou te gen nan tèt ou kounye a ou ale w pran tras dèyè tèt ou rive jis dèyè. Men, ban m di w, Fed, èske se sa k vrèman pwoblèm ou pou? Si se tèt mwen k ba w plis pwoblèm pou ou a? Se pa tèt ou k ban m pwoblèm nan cheri, men lè yon moun wè w gentan di kiyès ou ye. Depi yo wè deyò e se sa anndan an. Fed, ou konn pa gen sakrifis ki wè pou fè pou. Epi poukisa, poukisa ou pa ka kite tèt ou nòmal, poukisa ou pa ka al legliz? Fed, m ta konprann sa. Sè w la te ka toujou vle yon lòt moun pou ou. Ban m di w, afè bagay w ap pale de Wedo, de sesi, de sela, o wi ou fè Wedo plis konfyans ke Jeff la. Bon se Jeff ou fè pil tan ansanm avè l, se Jeff ou ta fè tout konfyans sa yo pa fè l, epi se Wedo te vin fè l? Kafan, Gade Wedo. Tanpri, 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 tanpri. Tanpri. Kounyè la, ou mete Jeff anfas mwen. Poukisa w fè sa la? M mete Jeff anfas ou? Poukisa? Paske kounyè a m nan yon sitiyasyon konsa se Jeff w ap pale devan. Ban m di w Widoo, ou pako wè l non, ou gen pou w wè l. Antoulèka, m gen dwa plis fache sou w la, ban m wè si m ka ale pito tande. Paske m wè yon pakèt pawòl w ap pale la, m te konn pale w twòp. Orevwa Widoo. Bye bye Fafane. Enerve m la. Antoulèka banm al chanje pou m sòti paske m pap ka ret nan kay sa. Mwen menm sèlman gen. Freddy, pou m di w. Reponn mwen pa wi, pa non. M pa fin pafwa pa fin reponn pa wi pou non. Men kèlke pa m kapab di wi, se sa m renmen. Paske moun sa, gen yon long istwa m toujou vle m rakonte w, men m pa ko jwenn okazyon fè sa. Anndan long istwa sa, ou gen yon fanm ladan? Non. Mwen te gen yon moun, gade, se yon long istwa m di sa cheri. Men pase rete pase, mande si se mwen sèl pou gen, m ap bay enteresan. Pou le moman, wi cheri. Twa swa. Pou le moman. Men sa pou pase. Non, sa ye, otrefwa, m te di w sa. Pe, m pa vle di w menm bagay la ankò. Kote m ye a, m pa santi m nòmal. M vle ou menm al lakay mwen, mwen menm tou m al lakay ou. Silvouplè. Sa se yon lòt pwoblèm ankò. Fè yon chwa pa fasil oh. Si paran vin konnen tankou an di egzanp li te renmen mwen sa yo pap dakò la. Men pa kont, m fè yon chans. Bon, se jodi a, se demen, se lòt mwa tou. Men kanmenm m ap fè yon chans. Mèsi davans. E kòm ou te di m se tou m ap tann ou. Cheri, m ap tann ou. Ok? Chwa linik ou adje. Fè yon chwa pa fasil oh, ah wi li difisil oh, oh. Ou se glas sou gato oh, oh. Devan lemonn m ap di w te amo oh. Chwa linik mwen. Ah! An, e sa Jeff fè m? Hee! M poko janm sezi konsa. Bon, si Wood pa t fè m bagay sa la, m pa t ap janm al kwaze avèk Jeff sa la non. An, se zèl vèt tèt mare sa ki koz Jeff ta ban m tout kou sa yo? Ebyen oke, m pral pou li. M pral pou Jeff. Fè yon chwa pa fasil oh, ah wi li difisil oh, oh. E w mare a? Oh, sa k gen la? Bonswa Ton Kalo. Ah ah! Anmwey. Hey bon. Ki mo van voye w isi? Bon, chita non, chita, chita. Ah, m pa bezwen chita non, Jeff. Jeff, m kwè misye nan chanm li anndan. Sa l ap fè la? L ap dòmi? L ap fè yon ti dòmi. Li genlè pa janm pati. Ah, mwen sa mwen ye konsa. E pa m pa janm wè w. Ah, ou konnen m kache. Eh, se la, la, degaje w, degaje w. Fè rapid fè yon ti manje pou mesye. Eh, ka, m sezi wè w. Konsa menm ou lage kay bò isi a? Ah, ou konnen, ou konn sa k te pase yo trè byen, Ton Kalo. Mwen, jiska mentenan la, mwen m pa janm konn anyen. Se ou k ap di m kisa k pase. Mwen m pa wè w nan kay isi, mwen m panse w rayi. Anhan, bon Jeff la nan kay la avè w, men se mwen ki pou. Eh, men, wi, di w m pa konn anyen. Si Jeff pa di m, ou pa di m, m p ap konn anyen. Ah, antouka, n ap ale. Kot Jeff m te bezwen. Men, ale nan chanm misye a, w ap wè. Ah, ok, mèsi, n ap ale. Ok, m ap tann ou piti. Dakò. Bonsoir chéri. Kòman w ye? Oh, Widou? Oh, sa w gen la? M pa konprann Widou. Kòman, ki bò w antre la konsa? Nan chanm mwen? Sa k pase? Sa pa kèk moun li ye Widou. Bon, sa w di m la? Widou silvouplè mete w deyò. Depi kilè? M pa konprann ou ditou non. Kòman w pa konprann mwen an? M pa gen entansyon pou sa kounya? Widou, sa k ba w aksè pou antre nan chanm mwen? Ah bon? M dwe gentan aksè pou antre nan chanm ou kounya? Depi kilè? Bon Jeff, m pa konprann ou. Widou, silvouplè. E m twouve ke ou nètman nètman dwòl nan sans sa. A di omwen si w ap vin lakay mwen, m pa konnen ki mwayen ou te ka met, ki mas ou te ka met nan figi w pou w ta met pye w lakay mwen. Kòman ki mas la? Ou pa konnen se nèg mwen ye? M ka vin lakay ou lè m vle. Widou, mwen te nèg ou. Pou le moman m kwè ke trè byen, ou fè wout ou, mwen m fè wout mwen. Ah bon, se zèl vèt tèt mare sa ki koz ou ta ban m tout kout ba sa yo pa vre? Kòman? Tèt vèt? Se jodi a m resi konn rezon an, pa vre? Kòman w ka esplike sa w ap di a la? Dat ti dam sa pa janm vin la, jodi a l resi vin la, anben l pèdi chemen kay la, Jeff li bezwen vin tchwe ankò la, oh oh. Pa ka wè ti dam sa. Humm ban m leve m al fè travay mwen papa. Ou se glas sou gato. Devan lemond m ap di w te amo. Jwa linik mwen. Sèlòf! Wi mesye Jeff! M pale w silvouplè. M kwè ke Sèlòf mèt tou mete w deyò. Cheri, Ou wè sa fè m byen? Silvouplè, m tande ap frape wi, m pa konnen se li pa mwen ap dòmi nan chanm li. Al verifye pou wè kiyès. Ok mesye Jeff. M la epi w ap pale konsa? Kouman? Ah, m ap pale, cheri, se kliyant la fè m ye. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kiyès ou te bezwen? Jeffrey pa la, silvouplè? M pa konn si l anndan an non. M pral gade pou mwen. Ebyen, li menm m bezwen, silvouplè, ou kapab di l. Kiyès k ap mande pou li? Fedly. Anbyen, an m atann wi, m va mete w chita. Mèsi. Ou ka chita, manzè. Mèsi, cheri. M pral ale chèche l. Dakò. M twouve sa enposib. Cheri, ban m di w, m pa la pou pa reponn mwen, èske kliyant la fè m byen cheri? Widoo, anlve mo cheri a ok. Mwen m di w sa, m pa ka ènmi w. Lò si mwen nan lari m ka salye w. Men kesyon relasyon mwen menm avèk Widoo sa fini. E pa sa non m vin regle la. Mwen konn kisa w vin regle, sa w vin regle a la, li dwa nan tèt ou, men li pa nan tèt mwen. Nan tèt mwen. E m ap di w sa. Li nan tèt ou. M ap di w sa. Ah cheri, w ap fè timidite. What pou cheri? Oh, se, oh, kout sa love. Widoo. Sa w gen la? Mesye Jeff, gen yon demwazèl k ap mande pou w deyò a. Demwazèl? M al wè kiyès. Widoo! Cheri! Mwen se chwa linik ou, ou se chwa linik mwen tou. Malgre paran w pa t vle, se mwen kè ou te fikse. Yo ban m tout chay pote, yo di m fè sa m pa fè, yeah.